Alo tout moun, byenveni sou chèn nan, Ann Pale Kreyòl, kote gen labote e gen kontantman ann Ayiti. Jodi a mwen pote yon ti videyo ke mwen te fè ann Ayiti. E videyo sa se yon ti selebrasyon vodou. Pandan m te lòtbò a te gen anpil seremoni, anpil fèt vodou. Chak bòkò, nan chak lakou, nan tout katye, te gen anpil aktivite vodou ki te pase. E nou te tande anpil anpil, nou te al wè, e tout bagay konsa. Men malerezman, fason m te pwomèt nou ke m ap fè videyo pou nou, m pa t kapab akoz de pwoblèm elektrisite, blackout, pa t gen limyè, e akoz de sa, m pa t ka wè pou m montre nou aktivite moun yo t ap fè a. E osi, lè moun yo pran lwa, yo aji nenpòt fason yo vle, e m pa t vle kreye pwoblèm pou moun sa yo ki gen lwa nan tèt yo, ou konprann, e poutèt sa, m pa t ka fè anpil videyo. Men ti videyo sa, m espere l ba nou ti imaj poukisa k fè m di gen labote e gen kontantman ann Ayiti, paske moun yo viv, moun yo viv an kè kontan, an kè poze, paske yo konnen yo lib, yo lib. E sa, se peyi Tousen, peyi Desalin. Ke poze poze, mwen renmen nou tout. Orevwa. Ok, sa se yon vodou ki bò lakay lan la. E y ap fè seremoni, y ap fete. Li bèl, men nou te vini ta. Solèy kouche deja. E ou wè, yo san limyè, y ap fete. Gen yon wonn la, men dife a, tout moun ap danse bò dife a. E men yon ti balèn. Sa sèlman yo gen pou limyè. Yo pa gen limyè. E sa ban m lafyète. Yo t ap chante yon chante de Tousen. E sa vrèman bèl. Men gen anpil moun isit lan. M pa ka montre tout bagay.